Oh, mezanmi, timoun, pou 6 è di maten, m leve, m ap chache madanm mwen, m pa ka jwenn li. Oh, m pa ka konprann. Li 6 è m leve. Lè ou konn depi nan lè sa yo 5 è, 6 è, gon dènyè talonnad pou w ap fè sou kabann nan pou w ap chache pou wè si l anba vant ou. Menm 6 è, lè m leve, m pa jwenn li anba vant mwen. So, m pa konprann. Bon, m al gade, m al chache an silans pou m wè ki kote l ye. Bon, m tounen, bon, mwen tiye sa. Yeah, pou 6 è pou m leve, pou m pa jwenn li. Fò m al gade kisa l ap fè, sa l ap regle, ki kote l ye. Sa tou piti. Mezanmi, piti. Waw! Waw! Ala bèl bagay, hein? Lè yon nèg gen yon bon madanm nan men l, pou lè sa, pou lè sa, pou boubout la pa ka rete nan kabann, menm kan t ap fri vyann, men gad lè l ye, lè nan recho a gate l, 6 è 43. Pou boubout la gentan fè vyann. Sa se diri, hein? Oh, Seyè papa. Èske l pa enpòtan, èske l pa nesesè pou yon nèg gen yon bon madanm nan men l? Yon madanm ki konnen kijan pou l pran swen yon gason. Waw, chérie. I love that. Bisous. Damn, mesye, li enpòtan, mesye. Fè yon lòt bizou ankò. Byen petèt kamera genlè pa pran bizou a byen. Waw, mesye, waw. Waw, cheri, lè sa. Pou leve ou kite mwen, 6 è 44. Men pou kontan nan fri vyann. Waw. Waw, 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 waw. Mesye, li enpòtan, li enpòtan, mesye, mete yon bon madanm nan vi nou, mesye. Yon madanm ki swadizan ki gen, ki pran wòl madanm, ki konn, ki pran wòl madanm, ki konn kijan ke yon travay, yon devwa sipoze fèt, mesye. So, se pa manti ke nou wè l byen, nou wè l aklè, hein. M leve, m ap chache l. E poutan, sa ke l vin fè, manje l vin fè pou prepare kite an. E pa ti manje non, manje a pwa, wi. Sela vle di ke l leve lontan. Cheri, poukisa w fè sa, hein? Hein, poukisa w leve w kite m nan kabann lè sa a, cheri? Hein? Pou w vin fè manje, ou pa t ka kite manje a pou yon lòt lè, cheri? Hein? Ou pa t ka kite manje a pou yon lòt lè? M ap vin ta. W ap vin ta. Ah, cheri, yon lòt fwa ankò. Yon bizou ankò, cheri. Waw. Damn, mesye. Ala lavi, mesye, lè w gen yon bon fanm, hein. Mesye, pran nòt, mesye. Yon bon fanm la, se nou pou kreye l. Se pa li k ap annik leve, li kreye tèt li pou kò l. Ou konprann? So, m kontan. Anpil love pou nou, mesye.